Mwen se Lovely Clermont, mwen soti di kote de Kabarè nan zòn Simonèt. Sa ki fè ka sa rive jodi an la, se paske bandi te antre nan zòn nan. Bandi antre nan zòn nan, kounye a n ap kouri pou nou chape poul nou, pou nou mete tèt pou Lewogàn. Nan mete tèt pou Lewogàn, nou pran kannòt, nou vini, te gen omwen 19 moun ki te nan kannòt la. Lè nou vin pre pou nou rive kannòt lan, te gen gwo van, lam lanmè yo t ap frape nou fò, epi kannòt lan te vin koule. Nan koule, te gen 8 moun ki mouri, 7 timoun, on granmoun. Mwen menm sèl, mwen pèdi 3 timoun. Mwen gen tonton m ki pèdi madanm ni, ki pèdi 2 pitit li. Gen lòt moun toujou ki pèdi. Alò, ou pale de 3 timoun ou pèdi, ki laj timoun sa yo? Premye a genyen 13 an, dezyèm nan genyen 10 an, twazyèm nan genyen 3 zan. Ann di, jodi a, ou kouri kite Kabarè pa rapò a sitiyasyon tansyon ki te gen nan zòn nan. Kòman ou te planifye w pou deplase? Bon, mwen pa t planifye, jis moun yo rive sou nou, nou pa t gen planifikasyon, jis tout moun t ap bat pou yo retire tèt yo nan zòn nan pou nou pa t gen anyen ki te rive nou nan. Jodi a ou pèdi 3 timoun, èske ou gen lòt? Non, m pa gen lòt. Kòman w ap viv apre w fin kite zòn Kabarè? Ebyen, m fin kite zòn Kabarè, mwen antre pou Leyogàn. M al, n ap chèche lavi pou timoun yo, n ap chèche lavi, yo detwi lavi. Ebyen, nou pa gen anyen nan men nou, jis nou nan zòn nan, nou de men balan, nou pa ka fè komès, nou pa gen anyen pou nou fè. Kòman w t ap viv avan sa? Avan sa m t ap viv, m te lakay mwen, m te marye a mari m, m ap fè komès, timoun yo al lekòl, tout afè nou t ap regle seryezman. Jodi a, ou nan yon zòn ke w pa t konnen, kòman w wè anbyans lan? Bon, anbyans lan, n antre nan zòn nan, vrèman vre, nou te gen tonton nou ki gen madanm ni nan zòn nan, nou rantre lakay li. Men tankou pou ta di, yo resevwa nou byen, se vre, men pa rapò de aktivite, nou pa gen aktivite, nou pa gen mwayen nan men nou nan zòn nan. Depi lè n nan zòn nan la, kisa w fè pou w jere vi w? Nou konnen genyen sa m te ka di, fòk ou manje, fòk ou bwè, kòman w jere bagay sa yo? Bon, jis nou jwenn moun lonje lamen ba nou. Vwazinaj, yo ba nou bagay pou nou manje, ba nou rad pou nou mete, men nou pa janm jwenn yon otorite ki vini ki pou ta pale avè nou, ki pou ta mande nou kisa nou fè ak kisa nou pa fè. Donk depi lè na la pase sou lanmè a, donk nou pa jwenn okenn moun ki kontakte nou jiskaske nou rive la? Non. Alò kounya nou konnen fò w manje, fò w bwè, fò w benyen, kijan w jere tèt ou? Bon, nou pa konnen. Nou jere l a pa rapò de moun k ap lonje ba nou. Èske sa pa konn rive timoun yo manke w anpil? Wi. Timoun yo manke m anpil. Èske ou pa t janm fè okenn demach pou wè kòman w te ka rekipere kadav la? Nou fè demach, nou pa jwenn kadav yo. Nan demach nou fè yo, eksplike nou kijan ou te move pou wè kòman ou te ka rekipere yo? Bon, jis se yon tonton m ki te reprezante pou l t al rekipere kadav yo. Mwen retounen Kabarè a, li pa, mwen pa di m kite zòn nan nèt, men jis depi yo ta fè jan pou, jan nou te ye oparavan nan Sos Matla, pa gen bandi k ap panike nou, pa gen moun k ap ba nou pwoblèm, jis m ka di m ap retounen Kabarè. Men nan moman kounya, M pa ka di m ap retounen Kabarè. Jis lè pou m retounen bon anfen. Akoz de timoun yo m pèdi a, m pa konn kòman. Paulina, konnen w te pèdi timoun sa yo, kòman w te santi w jou sa a? Bon jou sa lè m te sou lanmè a, lè timoun yo, lè kannòt la koule, manman m te nan kannòt la, nou tout te nan kannòt la, se manman m k ap di, Manès, men kannòt la koule ansanm avè nou. Sa k te gen twazan te nan men m, pandan kannòt la koule avè nou. Sa k te gen twazan te nan men m. Lè m wè m ap antre pi fon ansanm avè l, m oblije lage l. Pandan m lage l, l ap rele manman. Manman m vin pa ka fè anyen pou li. M oblije kenbe kannòt la avèk on men. Mwen oblije kenbe kannòt la avèk yon men, moun yo ap fè mouvman pou yo vire kannòt la pou nou ka moute sou do kannòt la. Apre sa, nan rele, rele, n ap mande sekou, n ap mande sekou, lòt moun ki te atè yo vin tande, lòt kannòt vin chèche nou. Kannòt la koule depi nan lè 8 è, yo vin pran nou nan lè 11 è. Jodi a, kisa w ta swete yo fè pou ou? Bon, m ta swete, m ta sèlman m ap di Leta ayisyen mèsi. M ap di mèsi pou peyi Dayiti. Si se pa t sitiyasyon bandi ap met moun deyò nan zòn nan, pitit mwen yo pa t ap detwi. E pa t konsa m te vle pou yo detwi. Pito yo te la, yo malad, m ap vire yo. Pito mwen malad, yo te malad. Pi piti a ap rele manman, l ap rele manman, m pa ka fè anyen pou li. Nou konnen gen anpil moun ki pral gade w nan moman an, si tout fwa yon moun ta vle pote solidarite ansanm avè w, kòman yo ka eseye kontakte w? Sa menm gen nimewo telefòn mwen, m ap kite nimewo telefòn mwen. M pa konnen. Si Bondye touche kè yo, y a ede m. Tout moun konn sa m ap pran la. Tout moun konn nan ki sitiyasyon m la. M dòmi, m pa ka dòmi. Nan nwit avan pou m dòmi fòk m kriye avan. Lè maten fòk m kriye. Li demen sou timoun yo se plen m rete. Pataje nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn mwen se 44. Nimewo telefòn nan e 44 49 56 29. Reprann ankò. 44 49 56 29. Disney Exilus, nou soti de Kabarè antre Ibobis e Simonè. Bon jou ki te 19, ki te mèkredi 19 la, bandi anvayi sou nou, kounye a la wout pou nou ta fè se wout lanmè. Kounye a la nou pran kannòt pou nou antre Kafou pou nou met tèt pou Leyogàn. Nou pito rive nan fon lanmè, kannòt la koule avè nou, m pèdi de ti. M pèdi de timoun avèk bato. Timoun yo, pi gran gen 6 an, ti bebe a gen 1 an edmi, apèn li ta pral gen 1 mwa edmi, e li mouri. Alò ou sanse pèdi 2 timoun? Wi. E madanm ou la avè w nòmalman? Non, li mouri tou. Anfèt ou pèdi 2 timoun plis madanm ou? Wi. Waw. Di nou jodi a kòman w ap viv an absans de moun sa yo? Dezole. Alò ki aktivite ou te konn fè kabarè? Bon, pou byen di m pa t nan aktivite. Madanm nan ki te konn ap degaje l? Non, li pa t nan men tou. Kòman nou te konn fè pou nou viv? Ebyen, sa vle di, ou leve ou jwenn jodi a ou manje. Demen ou jwenn ou manje. Jodi a kòman w ap viv isit la? Bon, se menm jan m di w nyès mwen an di, li, nou jwenn moun sipòte nou, ba nou rad, ba nou bagay pou nou manje. Jodi a la, èske w gen nimewo telefòn si ta gen moun ki ta vle ba w konkou? Wi. Ba nimewo. 36 95 2 016. Repran. Repran nimewo a pou nou. 36 95 2 0 16. Ok, mèsi. Non pa m se Marcelina Exilus, mwen sòti Kabarè nan zòn 60 la. Sitiyasyon ki mete m deyò, se akoz de bandi. Mèkredi ki te 19 nan maten, m te leve, m fin okipe pitit mwen pou m al nan vaksen avè l. M bay papa l sòti avè l, pandan papa l vini, papa l di, prepare l pou nou al Leyogàn. M di l m pa pral Leyogàn, paske m te vin Leyogàn jan m te ye, m di m p ap tounen Leyogàn ankò. Kounye a nou tande bandi rive sou nou, nou tou kouri. Mwen m rive m moute kannòt, depi lè m moute kannòt, m ap kriye, mande m sa m gen m pa konnen. Kounye a nou sou lanmè. Pitit la pa t nan men m, li te nan men matant mwen. M te kote m te ye a, m pa t chita alèz. Kounye a, Pandan m tande matant mwen di men kannòt koule. Pandan kannòt la koule, mwen m pa wè pitit la. Lè m fin wè pitit la, mwen kenbe l, li di m pa wè sa l mouri, m lage l. Mwen m ap bat pou m sove vi m. Pou m di pandan m te nan lanmè a m pa t gen fòs, m t ap pede kriye. Papa m di si m ap pede kriye, si m mouri, l ap mouri tou. Kounye a m vin pran fòs. Lòlò di m pran fòs m ase, m pèdi 3. Bondye ka ba nou. Kounye a m vin pran fòs, nou lite, nou lite. Papa m ap ban m lebra. Matant mwen te prèske pou l mouri nan kannòt la. N ap lite avè l. Pandan n ap lite, lite, yo vin sove nou. Lè nou rive atè, m pa t ka sipòte yon sèl pitit la. M pase mizè ladan kont mwen. M pran kout kouto, m pote yon mak pou granmesi. M p ap janm ka bliye pitit la. Ki laj pitit la te genyen? 1 an. 16 out pral ba l 2 zan. Kòman w ap viv pou kounya isit la la? Ou konnen, ou, mwen menm, e moun ki ban m tout afè, m pa t gen anyen menm. Kat mwen pèdi ak Agnes, m pèdi tout bagay mwen pèdi, e moun t ap lonje ban mwen pou m manje tout pou sa. Ok, èske si pa egzanp gen yon moun ki ta vle ede w, ou gen yon telefòn, yon mwayen kèlkonk pou w fè sa? Wi, m gen telefòn. Pataje nimewo a. Pataje nimewo a. 47 90 23 94.